Tip ke nou konnen pèsonèlman, se youn nan djaz e k ap fè anpil siksè, ki deja mete yon albòm deyò la, e albòm nan fè chemen l, ok, albòm nan fè chemen l, men gen anpil ti malalèz anndan djaz la. Jodi a la ke nou menm pèsonèlman, Yeah Chile pa gen pwoblèm, n ap jwe 100 manti a pou ou. Jwe mizik pa m nan pou mwen Nicky, pitit lòm nan. Please. Lovely chérie m deja konn ki mizik ou renmen talè map jwel pou ou chérie m deja konn ki mizik ke ou renmen. E ti piti sa m pap baw manti depi ou wèl rele nou li toujou gon on bagay serye. Ou wè sa m di w non mizik serye li toujou ap mande pou nou jwel pou li e nou paka pa jwel pou li talè nap jwe 100 manti a pou ti nèg a loud la ou wè sa m di w non nap jwel pou ti nèg a loud la. Lovely Pierre Louis nou deja konnen se septentrional li menm pèsonèlman E li renmen ti piti sa, m pap baw manti, depi wè l pa tande ti septan, li pap dòmi. Ok, li pap dòmi. Nou menm pèsonèlman nou toujou fè le nesesè pou n kapab e pataje mizik sa ansanm avèk li pou l kapab tande l. Men m pap baw manti, Love, e m pral jwe yon mizik la, w ap renmen l. W ap renmen l, Love, w ap renmen l, w ap renmen l, w ap renmen l. Konprann? W ap renmen l. E ti nèg a loud la tou, misye mande 100 manti. Ok, misye mande 100 manti. E fò nou jwe pou li tou. Egzakteman. Fò nou jwe pou ti mesye yo paske yo konn di konsa ke. Se pou fanatik yo nou menm pèsonèlman n ap jwe, ok. Respè lòm nan. Ou se ki chèf nan Tiwana. Ou wè sa misye di a la, m pa baw manti misye tou beni aswè a la. Sa w wè l di a la, l tou beni. Mon frè ou tou beni. Michel ti nèg a loud la ou m pap baw manti, ou tou beni frè m. E Lovely, Lovely, n ap chache mizik lan pou ou la. Ou wè sa m di w la, n ap chache 100 manti a pou ti nèg a loud la. Ou wè sa m di w lan. Deja, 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 deja l fè aparisyon l. Ou wè sa m di w lan. E m pap baw manti, apre mizik sa, nou pral jwe Abondon an pou Lovely. Apre Abondon, nou pral jwe 100 manti e pou ti nèg a loud la, Nedji 100 Fason, zanmi nou, patnè nou, e ki deja anba live la la, k ap fè nou sin. Ok. E nou menm pèsonèlman, nou kapab di, avèk tout moun nèt an jeneral ki gon bagay ke w ap antreprann. Kisa ke li ye? Mwen menm mwen pa gen pwoblèm avèk kèlkeswa tip de moun ke l te ye a. Kèlkeswa sa w konn fè a. Pwouve l. Ok? Si w konn fè yon bagay se pwouve l. Ok? Pa tann kòmsi se lè ou pral kòmsi ou pral parèt devan yon 57 mil piblik, lè sa w pral pwouve sa w konn fè a. 3 4 moun just fè l ou fini. N ap salye Nedji 100 Fason, ti mesye chache strès yo, bonsoir. E medam mesye gon ti koupi la, rapid vit, ann wè sa k ka fèt. Ann wè sa k ka fèt paske. Ok, ann wè sa k ka fèt la. Ok, te gon ti koupi tou rapid vit la pou n kapab wè sa k ka fèt. Ok. Vwala, medam, mesye, ankò yon fwa, kan fè bagay pou gen rezon, la voix de Honorable Gracia Delva. Salitasyon spesyal avèk Nedji 100 Fason, Filio Deus. Mwen pran desizyon. Ina Fa, bonsoir. Nan lavi mwen. Nou pral jwe djakout number one nan pou Ange Gardien. Le gardien, je crois. K ap detounen. Sonia Saint-Vil, bonsoir. Imilyasyon ki sou wout mwen pa ase pou ta fè m chanje lide. Mwen vle madanm mwen ba. Si se pou m fè chen nan pye l. M ap fè l e fè l ankò. Ki ta mele. Chè Sonson se pou fè plezi avèk Lovely Pierre Louis, depi Miami, Florida. Pou m ranpe dèyè l. M ap fè l e fè l ankò. Priyorite m se fwaye m, vi prive. Gadon doulè. Quand il s'agit, qu'on s'appelle ça Kanpok. Quand tu m'as vu, tu l'as guéri. Sonia, dis-moi, est-ce que ça va? Si mwen fè yon mal. Ina Fa zanmi m nan. Ki blese kè l, retire m nan lavi l, m p ap bese doulè l. Se sa k ban m. Lovely, m p ap fè vagabon ankò. Poukwa pa ti nèg Aloudlar? Rele misye Schiller. Volny. L'animateur Leroy. Yo rele misye Leroy Konpa. Konpa sa. Konpa. Sa, se pou tout bon bebe. Cecilia Mexicana, saludo. Schiller, ti nèg Aloud la w al fè bagay yo deyò. Lovely. Tande sa. Ale wè, mwen menm gon bagay mwen renmen lè mizik sa, lè gran chante. Men bon, ti piti a chante. Ou sa m di w lan? Je l'aime l'artiste. Ou sa m di w lan, mwen menm pèsonèlman, kòmsi e politisyen, m pa renmen misye nan politisyen mwen menm. Atis la zanmi pa m, m p ap ba w manti, patnè pa m tout bon, men, m p ap ba w manti. Politisyen an, m pa renmen l. On sèl depite ke m renmen, on sèl senatè ke m renmen. Yo rele misye Robert Nelin. Divil. Gade ti nèg Aloud la pa fè vagabon ankò, tande. Animatè Leroy. Konpa! Pataje live la pou mwen souple. Yon moun ou pa gade show sa, ou p ap rewè l ankò. Kou l fini ap delete li. Ou p ap janm rewè l ankò. Nedji Sans Façon. Misye di m konsa, konsa pase. M avè w jwe gabèl pou mwen. Boule lè a. Gade bagay. Ou pral fè bagay. Pa gen pwoblèm Sans Façon. Nou pral jwe pou ou. Cecilia Mexicana. Saludo. Daisy Castro. Mariela. Fè bagay pou gerizon, tande. Nedji Sans Façon. Haitian Football, bonsoir. Yo rele m Nicky pitit lòm nan. Gen medam ki sou fransè, yo di m le fils de Dieu. Ou gen madanm ou, redi pou ou, ou pito fè bagay. Mwen m p ap ba nèg manti non. Ou gen mari ou. M gen rad pou 2044. Batay pou ou. Mwen kote m ka met rad yo mesye. Pito fè bagay pou antò. Moun Lespay kòman nou ye? Moman sa, sèl konsèy ke m ta ba ou. Fè bagay pou gen rezon. Fè bagay pou gen rezon. Fè bagay pou gen rezon. Pa kite twò ta bare w. Fè bagay pou gen rezon. Fè bagay pou gen rezon. Fè bagay pou gen rezon ansanm avèk Onorab Gracia Delva di gwoup Mass Konpa. E deja ke nou menm pèsonèlman nou pral jwe Abandon, se pou fè plezi avèk Lovely Pierre Louis ki te mande nou mizik sa, fòk nou jwe pou li. Aprè sa ke nou pral jwe Sans Manti pou ti nèg Aloud la, aprè sa mwen gen Nedji zanmi nou, patnè nou ki mande nou E Gabèl boule lè a, m pap ba w manti boule lè sa move. Bon sa m di w non, nou pral jwe l, nou pral jwe toutalè. E kote nou menm pèsonèlman nou pral fè Nedji plezi. E nou pral boule lè avèk misye, wè sa m di w lan. Kote li a la, l ap boule lè a, li just kouche, li sot travay, misye fatige. Epi misye di bon se yon boule lè ki pou la, ki pou fè l, wè sa m di w lan, ki pou mete l kòmsi up to date. Kote la m pap ba w manti, li di bèl, bèl kout bèl ti madanm li la, Betty. Betty bonswa! Ou jan m sezi nan vi m konsa wi, wi, m sezi nan vi m konsa. Wè sa m di w lan. Pou fè m sezi nan vi m konsa, men m pap ba w manti. E a chak fwa ke nou menm pèsonèlman nou dèyè mikwo sa, e se pou oditè yo nou ke n ap travay, wè sa m di w lan. E se yo ki pou fè nou kòmsi e toujou ret an vi. E m ap di nou sa mesye, ale sou YouTube, tape Nicky Pitit Lòm nan, epi abòne, peze ti klòch la, wè sa m di w lan, epi sa w tande a depi w tande l fè ping! E kòmsi m tou nan kay la. Gade yon bagay mesye, gade yon bagay, gade yon bagay, gade yon bagay. Mesdames, Messieurs, ici, Septentrional, Abondance pou fè plezi avèk Lovely Pierre-Louis depi Miami, Florida, bonsoir. Moun Connecticut yo, kòman nou ye? Poukwa pa New Jersey? Kijan map soufri, tèt mwen prèt pou l pati. Tout sa se pou ou cheri. Tu yo rache mwen nan manti. Alon bagay sa se renmen. Se chak jou gen plenyen. Ou toujou ap di. Ou pa ka manke pou ta blofe. Fò sispann meprize m. Bernard Antoine, misye mande m ba nou mas konpa epi lapè. Nou gentan jwe nenpòt 3 mas konpa la. Jean Max. Cheri, mwen gen yon rezon ki fè jodi a m ap sipliye ou. Te fin fè m kwè nan ou, lanmou nan kè m se pou ou. Fanmi m, zanmi m ap kritike m pou jan w ap imilye m. Pou mwen ou menm sèl ki te gen sou latè, jodi a ou inyore m. Fwa sa se mwen ki pou reziye m. Pa dekouraje. Lavi, ou eseye sa pa janm mache. Èske se yon malediksyon? Fwa sa se mwen ki pou reziye m. Pou m konbat ak lavi, ou eseye sa pa janm mache. Pouki se mwen? Se pa mwen sèl ki pa bon pou yon moun pa ka viv avè m. Di m kiyès ou pral twouve moun ki pa fè. Bernard Antoine. Si w gen yon vid ke m pa ka konble, se pa yon rezon pou voye. Zanmi m pa gen pwoblèm, nou ka fè w plezi pou n jwe yon mas konpa pou ou. Pou lapli w tonbe la. La voix de Honorable Garcia Delva. Mentnan kounya n ap tande Septentrional. La voix de Jean-François Pierre-Louis. Pawòl Ti-Bass. An lead vocal nou gen Jean-François Pierre-Louis. Se pa mwen sèl ki pa bon pou yon moun pa ka viv avè m. Di m kiyès ou pral twouve moun ki pafè a pa egziste. Si w gen yon vid ke m pa ka konble, se pa yon rezon pou voye m jete. Konnen lavi a genyen revè, lè w kouri pou lapli w tonbe larivyè. Gaby le Rouge! Konpa. Fanatik yo di. Deja pase 38 bonnes minutes après 8 heures du soir, mesdames, messieurs. Septentrional qui mène la danse. Titre Armando. Pawòl, aranjman, Ti-Bass. En lead vocal, Jean-François Pierre-Louis. M p ap ba w manti, misye fin fè yon gwo la mizik sa pou pa tande si l moute, si l desann. Nedji Sans Façon. Lovely Pierre-Louis. Cheri, se pa mwen k pa bon non. Jodi a ou kapab kite m, men m p ap ba w manti. Se yon ti tak lapli l ye. E ou gade ou pral tonbe nan gran rivyè a. Epi lanmè sa w tande a. L ap tou sanble dlo Nikaragwa. Yes, voilà mesdames, messieurs, voilà mesdames, messieurs, e nou t ap koute Septentrional Abondant, la voix de Jean-François Pierre-Louis. Nou konnen ke aprè album sa, nou pa tande kote chantè sa, si l moute, si l desann. Jodi a ke nou te gen pou pale ansanm avèk plizyè grenn atis, plizyè zanmi nou, e men malerezman, e nou pa gentan fè sa. Ou sanm nou pa gentan fè sa. Ok. E Nedji Sans Façon deja di nou pitit lòm nan demen si Dieu veut. Nou pral kraze sa plat 3 0. Nedji, zanmi m, m konnen, m konnen, m konnen, m p ap ba w manti. E se pou fè plezi ansanm avèk Nedji zanmi nou, patnè nou, pou nou jwe pou li e Gabèl boule sa! La voix de Kata. M p ap ba w manti, mete Dodo kanpe dèyè yon bagay. DJ Dodo. Bon jan m sezi nan vi m konsa. Kote w ale Ariel rele li di ni konsa pase pa al pale non papa. Ti mesye gade Dodo kòman nou ye Wilfrid Konpay Vincent. Et pourquoi pas Dadou Diosa Diwayes. E platfòm sa m p ap ba w manti se yon platfòm serye, yon platfòm ki gon bagay serye k ap fèt ladann. E nèg sa yo m p ap ba w manti, yo pale mizik, yo bay ti blag tou. Wè sa m di w la, men m p ap ba w manti. Yo di Nicky pitit lòm nan se ou k pi piti nan vil la, wè sa m di w la. Men m p ap ba w manti, nèg yo di m konsa. Medam, mesye, isi an Gabèl, boule lè a. La voix de Kata featuring Baki. Se pou fè plezi ansanm avèk Nedji Sans Façon. Body la guerrière. Restaurant Las Amigas. Nedji! Chache strès an! Yo di m non an chanje, Nedji gade non, voye l non pou mwen souple. Se Peyizan Kontan je crois. Ti mesye Peyizan Kontan, bonsoir. Paulina Guerrière, Saludo Tekatera, Monica, Tia Chikira. Tia Chikira. Saludo. Buenas noches. Monica! Buenas noches. Karina. Buenas noches. Nedji sans façon. Yo rele m Nicky pitit lòm nan. Le fils de Dieu. Ou bezwen djaz resan, byen kanpe, ke tout fanm yo dèyè l, ki djaz w ap rele? Si gen yon djaz konpa, ke tout moun renmen tande, pa gen pase l, ki djaz w ap rele? Yon djaz pou kraze festival, kraze bal, fèt chanpèt, yon òkès, ki djaz w ap rele? Fanatik yo reklame, Magik avè l, se nou yo vle. Se nou l ye. M pap ba w manti, gon animatè ki rele mizik sa yon kanaval. Mes amis de Rosalito, bonsoir. Salutations spéciales avec mes amis à travers de la ville de Tijuana. Moun de Cater. Daisy Castro. Ou bezwen djaz resan, byen kanpe, ke tout fanm yo dèyè l, ki djaz w ap rele? Si gen yon djaz konpa, ke tout moun renmen tande, pa gen pase l, ki djaz w ap Diana Chara. Yon djaz pou kraze festival, kraze Diamona. Ki djaz w ap rele? Fanatik yo reklame. Ceci. Se nou yo vle. Denise. Mariela. Buenas noches. Kanpe! Mwen menm m pa renmen videyo a paske videyo a prèske fèt yon sèl kote. Just mete nèg yo kanpe nan yon fon, bezwen tande a nèg yo ap fè grimas. Gade Dodo k kanpe dèyè yon miksè. Ou pa ta di e gwo enjenyè. Jitè ti nèg a loud la. Gade m pral jwe sans manti a pou ou m poko konnen mwen menm. M pap jwe bal la non. M ap jis lage l ou tande a epi ou tande sa w fè fò w fè lòbèy. Lewa! Lewa mande yon ti kobay life. Talè nou pral lage l. M pap ba w manti mesye. Lewa gen pou l vin nan radyo sa pou l vin fè yon bagay serye nan radyo sa. L'animateur Le Rock. Demen si Dye vle branche televizyon n ap jwenn Nicky pitit lòm nan. Moun Lespay kòman nou ye? La voix de Qatar. Wo le 11 gardien. M ap jwe l pou ou toutalè zanmi m. Pandan sa banm chache l, banm chache l pou banm chache l pou misye paske ou konnen. Banm chache l pou misye ya. Vwala medam mesye nou t ap koute ansanm avèk nou e Gabèl, Gabèl e boule lè a. Wè sa m sou lan boule lè a la voix de Qatar. E nou deja konnen e mesye sa kisa l fè. E deja ke nou gen e sans manti ke nou pral jwe pou ti nèg a loud la, aprè sa ke nou pral jwe le gardien pou Bernard Antoine, wè sa m di w lan. E aprè sa nou pral fè yon ti pale de zafèm la, nou pral pale, nou pral eksplike mizik sa byen. Ok, nou pral jwe sans manti a la, bagay, bagay serye, one featuring Denessid. E pandan sa ke nou menm pèsonèlman n ap chache sou konpitè nou pou nou wè si n kapab jwenn e le gardien pou zanmi nou, wè sa m di w lan, pou zanmi nou ki se Inafar, Inafar, e se Inafar ki te mande mizik sa, oubyen je crois, oubyen m pa konnen, oubyen se ti nèg a loud la, Bernard, Mass Konpa, non, misye te mande Mass Konpa, Inafar te mande Léonce Gardien. Ok, e n ap fè yo plezi, e pou n kapab jwe sa pou yo, bienvenue, Jean-Luc, ok. E deja m di nou pataje live la pou mwen souple, pataje live la pou mwen souple, pataje live la pou mwen. E ok, pataje live la pou mwen souple. E n ap chache l la, n ap chache l, n ap chache l. E ansanm avèk an ti nèg a loud la pou n jwe pou ti nèg a loud la. Ok. Ici, hein, sans mentir, hein, la voix de Haïti chérie. Gazi Couleur, hein, featuring de Nerseid. Deja ke nou konnen ti mesye sa pou pale ansanm avèk, hein, Reginald Cangé Nèg, gon bagay ki fèk sòti la, ki rele Zafèm. Bonjou. Sonje nan lekòl te konn etidye, jan anpil lòt zansèt nou yo t tonbe. Junior Roy, fanmi m. Ici, sans mentir, la voix de Gazi Couleur, featuring Dener Ceyidan. Boujan zanmi m, Julie Kara. Jodi a nou te gen pou nou te gen David B ansanm avèk nou. Malerezman nou konnen nan lè sa a Lafrans, ki lè l ye. Misye gentan ekri nou di Niki monchè m sot travay m fatige. Tande yon kout kòd! Elèv yo ap aprann listwa. Mwen menm bagay sa mwen menm pèsonèlman m pa ka pale l paske nan dans une semaine 3 mizisyen ki te ki te djakout e ki te disip ok eskize m ki te disip le poukwa paske mesye m pap ba nou manti nan etchemay sa gen anpil bagay deyò wi. Gen anpil bagay nan etchemay sa. Mwen menm pèsonèlman oblije fè yon ti kanpe mizik la pou m kapab fè yon ti pale e avèk oditè nou yo. Ok. E nou deja konnen disip Gazzman Couleur, di Gazzman Couleur. Monchè si yon nèg ou pa animatè, ou pa yon seri de bagay kòmsi ou pa nan mizik, ou pa pwomotè, ou pap konn sa k ap pase andedan etchemay sa. Se gen bagay mesye nou kraze m pa ka pale non. Pou yon nèg pral fè yon gig avèk yon nèg pou 200 dola men. 200 dola nèg la still ap Poko janm sezi nan vi m konsa mesye. Poko janm sezi konsa nan vi m konsa mesye. Ou wè sa m di w la? Ok? M poko janm sezi m konsa. Poukisa? Paske Nèg la pral jwe li menm pèsonèlman mwen tande nèg la vwayaje e lap fè yon pakèt pakou pou ou menm ou kapab panse ke nèg sa li menm pèsonèlman lap fè kòb nan milye a pa gen kòb vre menn. Mwen menm jan ke m pran m pran m pran biznis sa e deja ke m pale avèk anpil anpil gwo gwo bout animatè ou wè sa m di w lan e nèg yo toujou di monchè Nicky banm di w yon bagay ou wè biznis sa ki rele Etchemay sa konpa. Li difisil pou yon mizisyen vin gran nèg ladann li. Ok, ann avanse. Nou toujou dèyè. Kèk san nou plonje. Nou pa gen chwa ke al rekalkile. M pap baw manti disip nan moman sa m pap baw manti Gracia. Gracia choute sou Gazzman Couleur. Chwazi legliz. Gracia fon ti pik sou Twitter. Anvan l ale, fò l gade byen ki misyon. M pap baw manti. Drasso fè chemen pa l. Anvan l mete pye l, nou pap ka aprann valè nou nan men. Donaldo fè chemen pa l li menm. M pap baw manti ti mesye yo kriye wi. Nou se disip. Prèske pa gen disip ankò. Onè respè. M pap baw manti Gazzman pou pale nan gwoup WhatsApp ki gen ki di konsa li menm pèsonèlman depi l sot Giyàn lap mete. Nan leta. Inafara. Apre sa, mwen menm pèsonèlman, m pral jwe Les Gardiens pou ou. La voix de Steve K. Nan moman sa, m p ap ba w manti, Disip malad. Li gen lafyèv, li gen kolorin, li gen tèt fè mal. Gazzman Couleur ap rele nèg sou telefòn, nèg yo ap fè videyo. Yo di Gazzy pa ap rele m. Èske m ka pick up? M p ap ba w manti, mwen menm pèsonèlman. Lendi, si Dye ve, m ap an dirèk, ansanm avèk Wilfried Kanpay Vincent pou News avan Dadou DRS. M p ap ba w manti, Disip la e pou Gazzman li ye, li pa pou lòt moun. Li fè sa l vle ladann. Men m p ap ba w manti, gon bagay k ap vin dèyè la ki rele Za. Sa vle di yon prensip nan etchemay sa. Ou m p ap ba w manti, Bèna, mwen menm pèsonèlman. Toutalè ke m pral jwe l pou ou. Tande yon kriye de Dener Ceïde. M p ap ba w manti, mesye sa fè yon solo. Nou pral pale de solo sa toutalè. De Zafèm. Deja pase 55 bòn minit aprè 8 è di swa. Sou tout planèt mond lan. Yon moun ou pa gade show sa ou p ap janm wè l ankò. San manti. Byen devlope. Wè, li pa byen devlope la menm. Ou manti, frè m. Gazzman, ou resi fè manti, li pa byen devlope menm. Li pa byen devlope menm. What's up, Zola? Li pa byen devlope menm. Ok. E, medam, mesye, rapid vit, rapid vit, n ap travèse. What's up, Djakout number one, le gardien. Se pou fè plezi ansanm avèk Inafar. Inafar, li ap soufri anpil depi talè a, l ap mande nou mizik sa. Li di Nicky pitit lòm nan, please, please, jwe mizik sa pou mwen. Paske li menm pèsonèlman se li k pou fè l dòmi. Si l pa tande l, li p ap dòmi. Ou konprann? La voix de Steve Kerr. Yon relasyon ki gen kè kontan, sediksyon sou enpòtan. Si ou wè ti sanm cho, ou pa ka peye mwen. San kado, pito pran sa byen. Atansyon plis afeksyon, se dirabilite. Relasyon amourez ekilibre. Je veux, je veux, je veux être le gardien. Le gardien, la voix de Steve Kerr. Aprè sa, nou menm pèsonèlman, nou pral jwe pou Bernard, Bernard Antoine, Mas Konpa, Egri k ap megri. Nou deja mete l an play la. Toutalè, nou pral travèse rapid vit sou li. Aprè le gardien, zanmi mwen poze w. Paske mwen menm se pou nou ke m ap jwe. Depi tout sa n mande m, m ap ba nou. Je veux être passionné et présent jour et nuit. Jour et nuit. C'est plus fort que moi. Ah. Pa panse m s on pwofitè, wè m toujou sou sa. Ou se yon ti zè, se ou konsa. Je veux, je veux, je veux être le gardien. Kanpe! Gardien de ton jardin. Pou awoze tes plantes, protéger tes fruits. Je veux être le gardien, gardien de ton jardin. Aïe! Prendre soin de tes fleurs pour qu'elles restent jolies. Je veux être le gardien, gardien de ton jardin. Je veux être passionné. Mesdames, messieurs, encore une fois, deja pase 58 minutes aprè 8 è di swa. Le 23 pa gen lòt li ye. DJ Fernando. DJ Mano. Ti Lion Magic Flow. Davido. Sagesse number one. Bernard zanmi m, pasyante, pasyante. Nou pral jwe pou ou toutalè, mon frère. Woodly, Paul. Bonsoir, mon ami. Moun Ayiti, kòman nou ye? Samba LB. Pourquoi pas Guerline? Bonsoir, madame, madame. Bonsoir, madame. La madame, bonsoir encore une fois. Député Robert Nélin, Connecticut. M p ap ba w manti, deja li menm pèsonèlman, misye sakrifye vi l pou l peye tout kòb ke l genyen nèt an jeneral pou peyi Dayiti. Yo rele misye depite Robert Nélin. Moun Lascahobas, bonsoir. Ou fè m kriye pou lanmou kon kon timoun nan. L ap di ase, se te pou fè plezi ansanm avèk Ina Farah. Konpa, konpa. Ey! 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 Yes, voilà, mesdames, messieurs, c'était Le Gardien, la voix de Sticky, Djakout number one. E deja ke n ap avanse pou n al fè plezi ansanm avèk Bernard Antoine, zanmi nou, patnè nou ki t ap tann mizik sa depi talè a, e Mass Konpa, Mass Konpa, egri k ap egri. Wè ti nèg damou mizik sa mesye. Yeah, e, egri. Ok, e, egri k ap egri avèk Gracia Delva. Ok, mèsi. Ok. E n ap avanse, n ap avanse rapid vit ansanm avèk Mass Konpa, egri. Ou konn? La voix de Honorable la. E, m p ap ba w manti, Honorable sa li menm pèsonèlman, nèg ki met anpil vokal deyò. Nou te ka konn se kisa misye fè nan HMI sa. E avèk le groupe, e, ann ale. Bonjou. Bonjou. Yes, gon ti koupi tou piti la. Bernard Antoine. Egri k ap megri. Egri k ap megri. Ayaman. Epi ayaman wi. W ap w ap moute vit. Te panse m t ap fini. Gade kijan jodi a m ap chante. Gras Bondye, gras Bondye. Granmèt la toujou kanpe la pou l ban m chak jou. Sa se pi bon prèv lafwa ak lanmou. Gen anpil ki jalou, yo ta vle wè m trennen. Pou mwen pa janm anyen, Granmèt la pi fò pase yo. Men si se pa t zanj yo, m pa t konn kote m t ap ye. Mizik sa m ap chante, s on fason pou m remèsye yo. Gen moun se lè gen lèt ak myèl yo la, men kon gen gou fyèl la yo dezète yo. Yo kouri. Mèsi tout fanatik, zanmi k te ret fidèl. Kado nou la. Mass Konpa, la voix de Honorable Garcia Delva. Légri k ap megri, se pou fè plezi ansanm avèk Benoît Antoine. Zanmi patnè, fidèl oditè nou. Granmèt la pi fò pase yo. Men si se pa t zanj yo, m pa t konn kote m t ap ye. Mizik sa m ap chante, s on fason pou m remèsye yo. Lord. Lè gen tèt chaje, toujou pèsevere. Pèsevere. Sa se verite. Zanmi m sou TuneIn yo, bonsoir. Moun k ap swiv nou sou Instagram, bonsoir. Yes, I. Hey! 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 Bernard! Aya. Aya, man! Aya, man! Il s'appelle Konpa! Konpa! Mizik se lavi m. Yes, I. Ou pa wè sa ou menm? Chante. M p ap ba w manti, Gracia Delva kanpe an blòk 20. Menm jan avè m ki kanpe an blòk 20 dèyè mikwo sa. Enfòmasyon vann bèf tonbe kabrit. Poze nèt. Nan moman Disip, Disip malad, Disip gen pwoblèm. Kiyès ki pwoblèm Disip la? Èske se Gazy Couleur? Èske se non an ki twòp pou djaz la? Mizisyen yo ap kriye dèyè mikwo, mesye. Mizisyen yo ap kriye nan entèvyou. 130 dola, mesye, sa lèd tout bon, mesye. Mwen menm, s on ti kòb m fè prèske nan 10 minit. M ap tann sa k ap vini. Aya, man. M ap di Bondye mèsi. Mwen pa janm febli. Bonjou. M pa p ba w manti. Figi w fèt kare fè pli, wi. Si w wè m ap chante bò isi, se sa ki destine, sa pa gen plezantri. Lanati ban m anpil bon zanmi. Ipokrit yo sezi, yo pase lavi pa fini. Egri k ap megri, yo wè m ap fleri. Mwen la pou lavi, m ap tann sa k ap vini. M ap di Bondye mèsi, mwen pa janm febli. Zanmi m p ap ba w manti, figi w fèt kare fè pli, wi. Fò! Ou wè tout koulè, sèl klè w pa wè. Van, netwaye lakou a. Hey! Donaldo, DJ Baya. Men kòd ou a, papa. Men kòd. Solo. Sa s on fanm djanm. Nou wè yo, nou konnen yo. Ah, figi ki ka fè pli tout kote. Nou wè yo, nou konnen yo. Rosnel zanmi m. Comment ça va mon ami? Yo rele m Nicky pitit lòm nan. Medam yo di m le fils de Dieu. Mass konpa. Konpa! Yes, sir. C'était Mass Konpa. C'était Mass Konpa, la voix de Honorable Gracia Delva. Voilà, mesdames, messieurs, déjà passé 8 bonnes minutes après 9 heures du soir. Kote nou menm pèsonèlman, 130 dola. Gig sa ba so rès li ye, men gig la, gig la ranse tout bon, mesye. Pa bon manti, djaz ranse tout bon, mesye. Ou tande yon nèg li di w Lagiyàn, li Lafrans, li tout bagay. Pou sa nèg yo stil ranse tout bon. Ok. Nèg yo stil ranse tout bon mesye. Nèg yo stil ranse. Nèg yo stil ranse tout bon paske ke yo menm pèsonèlman m kapab di e ou jan m sezi nan vi m konsa. E vwala medam mesye jodi an ke nou menm pèsonèlman nou te chwazi pou nou te fè e ti emisyon sa trè trankil saj jan sa kote gen fanatik nou k ap mande yon ti mizik nou toujou jwe l pou li. Men sijè ke nou te pou nou te bat jodi an se de an palan de disip. Men, bagay la sèlman fè tris, nou pa ka lage l konsa, fò nou oblije chache enfòmasyon ki pi gran toujou pou nou wè kote pwoblèm nan sòti. Èske se Gazzy ki pwoblèm nan? Èske se yon mank antant ki genyen? Èske se yon, m pa konnen, se yon gwo kè k ap pase anndan djaz la ki fè e ki fè nèg yo menm pèsonèlman chwazi fè l konsa? M pap baw manti mizisyen ap kriye nan mikwo, nèg yo nan entèvyou, nèg yo paka pale. Ou wè sa m di w lan? So, sa vle di ke e bagay la li grav, li grav, li grav, ok? Li grav. Medam, mesye, ankò yon fwa ankò, isi Reginald Cangé, Zafèm. M kapab di nou mizik sa li menm pèsonèlman sòti li e se m kapab di se grenn e mizik, se grenn videyo klip ke tout moun nèt an e poste sou paj YouTube yo. M kapab di w paj YouTube ki gen plis moun nan m kwè l avè 3 milyon konbe view sou li. Si yo ta pa pran tout nèt an jeneral, m kwè fòk li ta nan moman sa la fòk li ta depase milya de view paske tout moun nèt poste mizik sa e m kapab di w se yon mizik a siksè. Savalou, Reginald Cangé, medam mesye, m apresye. Savalou. Wi mes chers citoyens, sa k ap pran ak sa k. Se yon mizik ki pa gen anpil agresivite ladan l. Mizik la gen yon pakèt laverite ladan l kote nèg yo yo menm pèsonèlman yo desann nan anba a kote tout moun yo ye anba a. Pou y al pote pawòl la bay popilasyon an, se pa de moun kòmsi m kapab di w k ap vin pale de yon peyi kote w wè nèg yo nan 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 Manhattan, nan Boston, wè sa m di w nan Miami, sou bèl plaj, k ap woule wòsòy, nèg yo desann nan nan popilasyon an pou y al pote mizik sa, medam, mesye. Sa vle di ke piblik la li menm pèsonèlman li deja wè pèsonèlman nèg sa yo se pa nan betiz li vin pase yo. La medam mesye mwen menm pèsonèlman m gon ti bagay ke m pa fin konprann nan nan mizik la kote Dener Ceïde di timoun lekòl avèk galil nan menn 100 pache mwen menm m gon 9 filimèt la son 9 filimèt m wè sa vle di ke m pa konnen galil la Dener Ceïde granmzou. Le message le plus fort sur la musique, e pa fè kòmsi ou pa wè, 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 mwen menm sa ke m renmen an se Kobra. Wè, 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 wè. Kòman Stevie Wonder. Pou moun ki pa konnen Stevie Wonder se yon ameriken, yon black nwa. Misye fèt tou avèg. E m kwè samdi si Dye ve m ap vin prezante nou videyo klip lan. Pou m pale yon ti pe de mizik lan, de videyo klip lan tou osi. E pou m kapab moutre nou Stevie Wonder. E se yon black ameriken, yon chantè, yon gwo kibòdis. Gwo, gwo, gwo bout kibòdis. Misye fèt tou avèg. Kote nèg yo di, wè, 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 wè. Ok? Sa vle di se de la, nèg yo ap pale. Se kòmsi m kapab di w tout nèg, e ou konte kòb chak jou. Ou gen kòb nan men w, epi ou pran pòz ou pa wè. Ou wè sa m di w lan? Ou pran pòz ou pa wè. E sa fè nèg yo rale Stevie Wonder la, kote nèg yo di, wè, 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 pase Stevie Wonder. Ok? E sa fè nèg yo rale Stevie Wonder la. N avanse. Lajistis toujou pi prese pou trase. La, e gen yon gwo mesaj ki pote sou mizik sa a. Lajistis kote yo moute Reginald Cangé li kanpe devan kou de kasasyon. Ok. Kou de kasasyon epi nan imaj videyo klip la misye moute kote yon polisye ap rale yon jèn gason. Se vre ke nou konnen kou de kasasyon travay de konsè ansanm avèk lapolis se toujou menm jistis lan. Kote Reginald kanpe devan nèg yo li menm pèsonèlman li mete l sanble avèk nèg yo pou jis pou l ka fè mesaj la pase. Ok. Jis pou l kapab fè mesaj la pase. Ann avanse! Fè y ap byen sikile, se yo k pi gwo privilejye. Yo vin pran epi ale, san yo pa negosye. Peyi sila ap viv kou òfelen nan mitan yon bann pwojè. Vwala medam mesye fò nou fon ti tounen mizik sa la pou nou moutre w pou nou kapab di w egzakteman kisa nèg yo yo pale de mizik sa. Ok Ann tande Non ann fon ti toute l rapid vit ann fon ti tounen mizik la rapid vit kote nou deja wè ti mesye yo menm pèsonèlman yo desann nan labou a mete y ap mache Pase Stevie Wonder. Lajistis toujou pi prese pou trase legzanp sou malere. Men mèt afè y ap byen sikile, se yo k pi gwo privilejye. Yo vin pran epi ale, san yo pa negosye. Peyi sila ap viv kou òfelen nan mitan yon. Peyi sila ap viv kon kou òfelen, se kòmsi n kapab di se yon peyi k ap viv ki pa gen manman, ki pa gen papa. Pa gen moun k ap voye je sou peyi sa. Mesye, mwen pa pou manti, mesye. Nèg yo pale tout moun nan mizik la. 99 pousan tout sa nèg yo di nan mizik la gen imaj pou li. Ann avanse. Pase kòmsi w pa wè. E w konte kòb chak jou. James Lee kandida pèp la. El Maestro, pale. Sa fè kèk tan la n okipe, men sanble sa pa deranje frè nou yo k nan gouvèneman, sa k nan opozisyon, pifò vle pran epi ale, san yo pa negosye. Peyi sila ka viv kou òfelen nan mitan yon bann pwojè. Men bagay kap fè la une le beau temps sou Facebook la medam mesye se solo Dener Ceïde la. Mwen menm pèsonèlman mwen gen plizyè nèg ki gentan fèl sou Facebook la. Gen nèg ki gentan lagel sou YouTube la tou. Mwen menm pèsonèlman son bagay m poko janm tande, m poko tandel, m gen plizyè e mizik ke m tande, m pran swen m pou m tande mizik sa, kote Dener Ceïde fon bagay la se kòmsi m kapab di w se menm e e e e e e e Dener Ceïde ki te nan nan disip la, kote Gazzman di Dener Ceïde! Ok? Kote w soti, kote w brale. Ok? M pap ba w manti solo sa son solo move. Ok? Son solo move kote Dener Ceïde men mwen gen plizyè moun ki imite l men l ap trè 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 difisil pou fè l soti menm jan avèk mesye sa yo rele Dener Ceïde la. Ann tande ansanm. M pap ba w manti nan bal Reginald pap gen okenn efò l ap fè aprè solo sa. Tande solo a. Misye kite gwo kòd yo medam mesye, misye desann anba nan ti kòd yo tande. Goudou goudou goudou. Ok misye kite misye sot nan gwo kòd yo anba epi l desann anba. Sa vle di ke mwen menm pèsonèlman m ap atann nan yon bal Zafèm, kote Reginald li menm li pa gen anpil bagay ke l pral fè dèyè sa. Yn fwa ke solo sa fin fèt ponton ponton ponte konte ping! Epi Reginald mèt just lonje mikwo l pou l di, Sispann jwe ak peyi a. Si yon moun renmen peyi ou sipoze tou chante mizik sa avèk Reginald Cangé. Medam mesye on aprese. Ou wè sa m di w la, sa vle di la Reginald Cangé pa bezwen chante la. Yn fwa ke solo a fin fèt, Dener Ceïde fin bay espas la pou antre pou l di bonjou. Ok? Epi Reginald Cangé chantè a li menm pèsonèlman li just li pa gen lòt jès pou l fè san just lonje mikwo a ba piblik lan epi piblik lan fè sa l ap fè a. Sispann jwe ak peyi a. Pa gen pakèt efò non. Pa gon pakèt efò. Ann tande. Èske n tande l byen? Kilè rat kay ap manje pay kay? Se yon pwovèb granmoun ke l ye. Ok? Se yon pwovèb granmoun ke l ye. Kilè rat kay ap fin manje pay kay? Kilè pitit Ayiti ap fin detwi Ayiti? Mesaj la klè. Reginald Cangé. Le message le plus fort dans la musique, dans le vidéo, mesdames, messieurs, se Sexy ki yon avèg. Ok? Kisa misye fè? Misye yon avèg, dayè lè yon moun, lè yon moun, lè yon, dayè lè yon moun e pa wè, li ou tande pi byen. Ok? Lè yon moun pa wè, ou tande pi byen. Ok? Depi yon moun pa wè, ou tande pi byen. Vwala medam mesye se sa l ye. E eskize m, eskize, eskize, eskize. Ok, ok, ok. Ok. Ay. Ok. Depi yon moun pa wè, ou tande pi byen. Ok. Depi yon moun pa wè, ou tande pi byen. Le message le plus fort dans la musique. Moi, je le poste sur ma phase, sur ma page Facebook. M poste l sou paj Facebook mwen. Ok? M poste l sou paj Facebook mwen. Le pourquoi? Paske mesaj la fò. Hervé zanmi m bonsoir. Gade banm fè nou tounen yon ti brek ki fèt nan mizik sa la, ki fèt nan pati sa la, nan finisman sa la, banm fè nou tounen yon ti brek an. Kote nèg yo menm pèsonèlman, yo fon bagay andedan solo a. Kote nèg yo leve konpa a andedan solo a epi yo lage l atè biw. Ou wè sa m di w lan? Sanl pa frape men wap feel li kanmenm. Ou wè sa m di w lan? Nèg yo leve, nèg yo leve konpa a anndan solo a epi yo lage l atè biw. Ok? Epi yo lage l atè biw sanl pa frape. Men wap feel li kanmenm. Tande l! Konpa, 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 konpa. Ey! Èske n tande l? Èske n tande l? Èske n tande l? Èske n tande l? Ok? Nèg yo leve konpa a andedan solo a. Èske m ka di se yon solo kibòd oubyen se yon solo gita? Se vre ke m konnen moun k ap jwe batri a, se yon lòt bagay li ye. Ou wè sa m di w lan? E Chedly, m konnen se Chedly k ap jwe batri a. Chedly k ap jwe batri a, ou wè sa m di w lan? Kote nèg yo leve konpa a, kote nèg yo leve l konpa andedan solo a, epi yo lage l atè biw. Ok? M ka di w se grenn bagay nèg yo fè andedan mizik sa ki bay doulè. Nèg yo leve konpa a andedan solo a epi yo lage l atè biw sanl pa fwape men w ap feel li kanmenm. Tande sa. konpa, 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 eh, eh! Èske ou tande l byen? Ou tande l byen? Kote nèg yo menm pèsonèlman, yo fè yon travay ekstraòdinè anndan mizik sa. Tande! Mwen menm. Kon, kon, konpa, konpa. Konpa. Ou tande kòman l tonbe? San l pa fè efò. Ou wè sa m di w lan? Nèg yo leve konpa anndan solo a epi yo lage l atè biw san l pa frape. W ap fili kanmenm. Lavi an vwayaj penitans gen jou l. Se yon pakèt pwovèb ayisyen. Yon pakèt gwo bagay. E Javier Jamilio. Hola. Ok? Lavi an vwayaj penitans gen jou l. Sa ti mesye sa gen bagay. Men penitans gen jou l. Mwen menm, le message le plus fort dans la musique, se kote Sexy li menm pèsonèlman, li moutre ke li avèg nan videyo klip lan, m gen pou m prezante nou videyo klip lan medam mesye. Li moutre ke li avèg, lè yon baton nan men l, gon machin k ap vini li kanpe. Dayè depi yon moun kòmsi ou avèg, ou tande pi byen. Ou tande pi byen. L ap mache kou l rive devan kòb la epi li wè sa l fè l bese l pran kòb la. Ok li bese l pran kòb la epi li gade w anba linèt li kòmsi l ap fè w grimas li wè. L ap fè w grimas. Mesaj la klè avèk ti mesye ki anba yo. Bò bout mè a. Koute sa. Zafèm lage. Se la nèg yo leve konpa anndan solo epi yo lage l atè biw. Konp, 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 eh, eh. DG Yvinson. Men sa t rele Nicky a tande. Mwen menm sa map fè a m konnen. Lè jou a rive fò fè bagay ki nan jou a. Pa ka pran. Paske nou tout se frè. Men verite pa zanmi moun ki annafè. Si w wè m an kòlè, se lè m wè fanmi m yo. Jan y ap jwe ak lavi yo. M pa ka kont pèsonn, oh, paske nou tout se frè. Verite pa zanmi moun ki annafè. Si w ta va Si w wè m an kòlè, se lè m gad fanmi m yo. Jan y ap manipile yo. Yes, medam mesye se te Zafèm. Zafèm, lè a rive pou nou kraze raje nou menm pèsonèlman, men nou gen yon zanmi nou e ki te mande nou yon mizik e nou pa ta ka pa jwe l pou li. E sa fè m ap di w sa, emisyon sa li menm pèsonèlman, li pou tout moun nèt. Ok, li pou tout moun nèt. Kèlkeswa tip de moun ke w ye a, n ap jwe pou ou. Ok. Kèlkeswa moun ke w ye a, nou menm pèsonèlman n ap jwe pou ou. Le poukwa? Paske nou menm emisyon pa nou an pa vin fèt egzakteman se pou yon tip de moun ke vin fèt. Emisyon fèt pou nou sèvi tout moun nèt an jeneral. Pou nou bay tout moun nèt e sèvis. Ok? Pou nou bay tout moun sèvis. Le poukwa? Paske nou menm pèsonèlman, e se radyo ke n ap fè. Nou gen pou vodouyizan an, wè sa m di w lan, nou gen pou sèvitè yo, wè sa m di w lan, e nou gen pou tout moun nèt an jeneral. Paske emisyon sa a, Wildy Jean Fritz Etienne, zanmi m, m p ap ba w manti bagay serye wi. Gade, wè, m pral fè yon fason pou wè si m ta, si m ta ri nèg yo. M pral ri nèg yo. M pral ri yo, kite m pral ri yo. Mwen se la a m ap di w la, se la a. Lè yon moun wè m vin chita dèyè mikwo sa epi m ap ba w lo vodou, sa pa vle di ke sa mwen menm pèsonèlman nou vire bagay yo an dyab nèt. Chak 2 semèn, mwen menm pèsonèlman, m toujou pote yon bagay serye pou nou la. Pafwa m vin la, m lage yon lo vodou nan men nou. Pafwa m vin la, mwen menm pèsonèlman, m vin lage yon lòt bagay nan men nou. Jodi a se bèl konpa. M vini m lage nou bon Jean Claude Derizier nou nan men nou, m pap baw manti sa m pral jwe a la epi m ap ri nèg yo la voix de Jean Claude Derizier m ap ri yo. Kite m ri nèg yo non papa. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di ke nou menm pèsonèlman nou la pou nou sèvi tout moun nèt an jeneral. Kèlkeswa tip de moun ke te ye a depi w vini nan Nicky Show wap gen bagay pou ou menn. Ok? Wap gen bagay pou ou. Paske nou jwe avèk tout moun nèt an jeneral. Tande sa. Jean Claude Derizier. Ou wè kòman m vire bagay yo mwen menm? Nan mitan tout moun nèt apre bèl konpa menm yo tande, tande sa nan men w. Leve men w. Amen. Anwo m konekte. M di anwo m konekte wi. Deja sa m ap salye depite Robert Nellin depi Connecticut. Depite chèf se yon nèg ki sakrifye vi li menm pèsonèlman pou sèvi popilasyon sa a. Amen. Nan peyi Laskawobas. Nan peyi. Deja kite tout karyè l nèt an jeneral, misye menm debake nan peyi Dayiti pou l al sèvi popilasyon sa a. Papa mwen anwo. Moun Laskawobas, bonsoir. Malgre. Poukwa pa depite Robert Nellin. Mwen sòti. Gason vanyan, gason ki gen kouraj. Ay papa mwen anwo. Lespri m pa isi ba malgre se. Ou wè bagay la DG. Mwen menm pèsonèlman m jwe pou tout moun nèt. Ougan manbo, sèvitè, ou pastè vin nan Nicky Show a. Ou gen bagay pou ou nèt. Gon bagay sou mwen, gon bagay sou mwen. Tout sa m bezwen sòti anwo. Leve men w, leve men w, amèn. E sa k fè yo pa ka konprann mwen. Yo pap janm ka konprann mwen vre monchè. Pa konprann mwen. M gade misye, m gade m lòt bò. Doktè a pa ka konprann mwen. Yo pa ka konprann mwen. Doktè konn. Enben zanmi m, mwen menm mwen jwe tout bagay nèt dèyè mikwo sa. Wi, yo pa ka konprann mwen. Yo pa ka konprann. M pap baw manti lòt samdi vini bon vodou. Vwazin nan pa ka konprann mwen, li pa ka konprann mwen, yo pa ka konprann mwen. Vwazen an pa ka konprann. Nèg yo pa ka konprann mwen non. Konprann mwen, yo pa ka konprann mwen. Mwen menm mwen di w m gen rad pou 2030. Yo pa ka konprann mwen. Yo te mete m sou depòtasyon men kounya m rezide. Zanmi m yo pa ka konprann. Enben zanmi m. Yo pa ka konprann mwen. Demen si Dye vle se foutbòl ke l ye. Mwen. E sa k fè nan mitan pwoblèm sa. M ap ri, m ap ri, m ap ri, m ap ri. Oh, nan mitan dezè sa m ap viv la. M ap ri, m ap ri, m ap ri, m ap ri. Rete, wè, wè, rete, wè. E, Jean Claude Derizier, mwen m pap baw manti, wè sa, ou ka lage l nan pakou kanaval, wi. Tande bagay! Nèg yo pa ka konprann mwen non. Pandan nèg yo menm ap bat gramè pou yo pale fransè. Mwen m ap travay matematik m ba nèg yo pwoblèm. Men pwoblèm tande. Lè yo wè Nicky yo di konsa wi se bagay lwa misye ap fè. Mwen menm m pa renmen menm Jezi m ba ou papa. DG Yvenson! Priye tande papa. Sekirite sa. Gon bagay sou mwen. M ap ri. Papapapapap ye Fwaye a divize. M ap ri. M ap ri. Kendy Pierre. M ap ri. Kite m ri nèg yo non. Ki pa sou kont mwen. M ap ri. M ap ri. Apapapapa ye Mwen gon bagay yo pa gen. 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 Mwen gon bagay sou mwen yo pa gen. Papa ye. Nan men se la m ap di nèg yo se les fils de Dieu ke m ye vre. Yo pa gen. Sentespri yo pa gen. Nan men gon pakèt bagay ke m gen sou mwen nèg yo pa gen. Gade sa pou wè. Yo pa gen. Versace. Leve men w leve. Onksyon yo pa gen. Nèg yo pa gen opsyon non. Si nèg yo te gen paspò m nan yo t ap fè bagay serye. Wi m gen onksyon yo pa gen. Mwen m p ap ba w manti blan yo kòmanse dekouraje avèk mwen. Yo di m pastò a pa gen paj ankò pou met so. Mwen gon bagay yo pa gen. Amèn. Gon bagay yo pa gen. Gon bagay. Mwen di m gon bagay yo pa gen. Wi bagay yo pa gen. Sous depi leve mwen pou chante. M ap viv nan peyi a se kò m ki isi ba lespri m konekte. Ou mèt di sa fò paske mwen menm se le fils de Dieu a. Anpil moun ki pale avè m yo tou beni. Ou konn sa k bèl la m p ap ba w manti sèvitè Bondye yo rele m yo di m Nicky pitit lan m nan priye pou yo. Peyi a manje mwen. M di Bondye lavi a priye pou nou. M p ap ba w manti, lè w wè m chita dèyè mikwo sa m ap fè vodou. Moun yo rele epi m pale a espri a pou yo. Lè pou m peye lekòl, lè pou m. Lè m chita dèyè mikwo sa ti mesye konpa yo rele m yo di Nicky jwe konpa pou yo nèg yo danse. Men sa t Nicky a tande. Yo rele m le fils de Dieu, pitit lòm nan. Jodi a m vire bagay la nèt nèg yo pa ka konprann mwen m dèyè mikwo sa. Èske n ka konprann mwen vre? Gad rad ki sou mwen. Versace l ye. Gad sa t nan je m nan. Gad sa t nan men m nan. Frè Laza. DG rive nan men di alelouya non mesye. Nou bagay serye. Men sa rele Nicky a tande papa. M p ap ba w manti yon nèg pral fè sa e kòve w fè. Sèvitè Bondye a sou mwen. Espri a sou mwen. Mwen m p ap ba w manti se pa mete l mete l ankò la avè m menm. Fò ta gen le Fils, fò ta gen le Sentespri. M p ap ba w nèg manti ou ta jwenn mwen, ou ta jwenn chay pa lou. Ou ta jwenn djab an dèy tande. Mwen menm mwen di nou sa deja mwen menm lè m chita dèyè mikwo sa m sèvi tout moun nèt lan. Kèlkeswa w te pastè, kèlkeswa sa w te ye a, men mizik papa. Moun k ap sèvi Bondye yo men li. Moun k ap sèvi lwa yo men bagay la. Nèg ki renmen konpa yo men bagay la. Yo rele m Nicky pitit lòm nan. Ou wè gen moun ki ka swiv mwen mwen menm? Gen nèg ki ka fè sa? Ou pa wè sa ou menm? Bon api w ap moute vit. Nèg ap rele ap di konsa wi Nicky pase vodou. Men bagay tande. M pa fè nou pale sa nou pa konnen. Èske w vle l desann sou ou? Li di, Venez à moi vous tous, vous tous. Avanse vin pran gras la. Avanse. Gade yon dife. Gade yon dife. Jefferson, zanmi m. M ap ri. M ap ri. Kite m ri nèg yo non. Nèg yo men y ap pale. Nèg yo ap pale mwen m ap ri yo. Gade wè mwen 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 renmen ti jès sa anpil, mwen renmen ti jès sa, mwen renmen ti jès sa. Nan mitan pwoblèm yo ou tou ap ri nèg yo. Woy! Avanse vin pran gras la. Ou ka jan, what's up? Ret trankil tande. Lè m sot la m al an Afrik di Sid mwen menm w al avè m. Nan mitan dezè sa, m ap ri, m ap ri, m ap ri, m ap ri, nan mitan pousyè sa, m ap ri, m ap ri, m ap ri, pandan m sou depòtasyon. Deja medam mesye nou pral kraze raje pou n ale. Sa te fè plezi pou n te kite nou avèk Jean Claude Derizier. Lavi a chè, m ap ri, m ap ri. Mwen menm m p ap ba w manti kèlkeswa tip de moun ke te wè w kapab gade emisyon pa m nan. Mwen menm m pa gen youn ke m fè. Novanm nan rive men bon bagèt nan po w. Ou konprann, depi novanm nan rive men bon bagèt, m p ap ba w manti desanm nan antre men nwèl. Paske se konsa n fè l nou menm pèsonèlman. Mikwo sa nou pa ka aksepte okenn moun vin di nou sa pou n fè ladann. Ok? Pa aksepte okenn moun vin di m kisa pou m fè ladann. Mwen m fè sa m vle dèyè mikwo sa. Paske mwen menm pèsonèlman, se mwen k konnen liy nan, se mwen k konn kisa pou m ba ou, se mwen k konn kisa pou m pa ba ou. Ok? Desanm nan antre m ap pouse w Nwèl, apre Nwèl la, ou deja konnen ou pral jwenn ti bagay 14 fevriye, ti bagay nèt, ou wè sa m di w lan. Fèt pa Nwèl la antre, men kanaval nan kò w. Kanaval la antre, men kanaval. Ok, novanm nan antre, men bon gede. Ok? Janvye antre, nou konnen Ayiti gen plizyè dans lwa, plizyè dans bagay, men bagay nan kò w. E m p ap ba w manti non, pitit gason m, sa w tande a tout depi w tande lè a rive, men levanjil ou wi. Pran levanjil ou. Vwala, medam, mesye, se sou mizik sa ke n ap mete fen avèk emisyon an deja pase 38. Nou pral chante m pa gen moun pou m rele. Amèn. Depi chante. Isiba m pa gen moun pou m rele. Bò isi m pa gen moun ki konprann mwen. Isiba m pa gen moun ki pran pa m. Pa gen moun ki pran swen de mwen. No, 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 no. Mwen pa gen moun pou m rele. Mwen pa gen moun pou m rele avèk la voix de Jean-Claude Chérizier. Vwala, medam, mesye, se sou mizik sa ke n ap mete fen avèk emisyon an. N ap di tout oditè, oditris ki t ap swiv nou yon gran mèsi e yon gran remèsiman avèk nou tout ki te ansanm avèk mwen dèyè band FM nan pou n t ap anbyans ansanm avèk mwen. Nou salye tout nèt, tout zanmi nou, patnè nou, DG Venson, Tramit Solutiones, Zazou Phototech, poukwa pa Josephinson, e Kendy Pierre, e poukwa pa Pochettino Hervé, wè sa m di w la. E nou salye Wildy Pierre Etienne, Fritz Etienne ki avèk nou tou, wè sa m di w la, nou gen Lovy Pierre Louis ki te avèk nou, ki t ap ba nou love la, tou sa, l'animatè Leroy ki te avèk nou, men nou menm pèsonèlman, dèyè mikwo sa, nou toujou rann tout moun nèt erez dèyè mikwo sa. Kèlkeswa tip de moun ke w te kapab swiv Nicky Pitit Lòm nan. Sa pa lwi lè ke yon nèg wè m ap fè le vodou dèyè mikwo sa, m ap pale de kilti ayisyen. Ok? M ap pale de zansèt nou yo. Lè ke nou wè menm pèsonèlman m fè le vodou. Paske vodou, se kilti nou li ye. Mwen menm m poko janm wè yon pastè dan lemond al prezante Ayiti. Men ougan yo fè l, tanbourinè yo fè l. Ok, mesye konpa yo fè l. Lè m di sa, m pa gen okenn pwoblèm ak okenn pastè, okenn predikatè. Ok? Mwen menm dayè, mwen menm toujou di yon nèg, m pa kont relijyon kèlkeswa moun ke w te ye a. Men pa kont pa m nan mwen menm. Si m leve men m lè m fè lapli tonbe bay nan non Jezi lavi a ki gen tout pouvwa. Deja yon gran mèsi avèk tout moun nèt an jeneral. Inafar,